Mezanmi, kòman nou ye? Fò m di n ke m ap leve maten an la e m santi sou kè m antanke modèl jenès la pou m pale avèk nou. Èske n te konnen ke gen anpil moun, anpil medam sa yo nou wè k ap fè bwi sou Facebook, k ap pran pòz queen radòt, èske n konnen se yon bann moun m ka di Facebook kale, yo peye yo 300 dola pou 6 mwa, pou 1 an, pou fè pwomosyon pou yo, pou tout sa yo fè, pou yo di l bon. Men, medam sa yo nou mechan anpil, anpil, anpil. Ou konn poukisa n mechan? Se paske nou chwazi de moun ki gen foli fè zen, foli fè bòz, paske se sa yo fè pou yo viv, se sa yo fè pou moun gade yo, gade si yo pa pale de moun, yo pa ka kanpe pou di jenès la, ann fè yon refleksyon. Yo pa ka fè l. Se fè zen, entèl te kenbe entèl, entèl patati patata. Moun sa yo, yo gen yon bann ravèt dèyè yo. Y ap domine yo, tout voum se. Ou ka pa konprann ke pou yon manman pitit ki swadizan marye, ou gen pitit w ap leve, yon timoun petèt pitit prèske gen 18 an, pou chita w ap drive konsa, epi tout moun nèt, oh my God, I love her. Yo! Mwen menm m voye mesaj bay tout moun ki nan biznis sa, paske m se youn nan nèg ki ka kanpe, ki ka pale konsa. M bay lòt animatè yo defi pou yo pale, yo pa ka pale paske premyèman pou pale tankou Boss Bens fò ekonomikman, fò solid, fò pa p veye moun sa yo pou yo ba w 20 dola pou moun renmen w pa, e dezyèmman fò moral ou wo pou tout bagay anpil moun ap di tou ba ou menm ou di l tou wo epi w pa pè kritik. Ki demele m mwen menm? Bon tout moun sa yo ta renmen wè m, tout moun sa yo wè, moun y ap peye yo, moun sa yo, yo ta renmen wè pou yo ta fè yon entèvyou ak Boss Bens. Mwen menm m pa ankouraje la medyokrite. M toujou di l. M swete ke nou menm nou konprann nou menm k ap tande m la. Pèp ayisyen toujou fyè pou di ke nan epòk lame ayisyen, lame n te gen an Ayiti an, li te kraze pi gwo lame ki egziste. Lame Napoléon nan epòk la wi. Se kòmsi ou ka di la, si n ap pran n ap mete l nan kontèks kounye a aktyèlman, se kòmsi yo di w Ayiti kale pi gwo lame a ki se Etazini ki egziste nan mond lan. Naomi, ti dam ki se mwatye papa l se ayisyen epi manman l se m pa konnen e azyatik la. E li kanpe li ekri sou paj li, li di, li fin chanpyon li di mèsi avèk zansèt li yo ki ba l fòs ki fè l genyen. Waw, zansèt li wi. Men, aprè 100 tan, aprè 200 zan, si n ta vin gen yon ti Naomi, yon lòt, yon XY ki vin chanpyon, èske l kapab di mèsi ak zansèt mwen yo ki ban m fòs? Zansèt, aprè 200 zan, se moun k ap vann savon sa yo. Zansèt li pral pale yo la, se moun ki gen fo mouda, k ap mache tete san valè. Paske imajine w, si w gen valè, ou rele tèt ou queen, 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 queen de hell. Nou konn wè Queen ap mache, ap drive devan, ap bay gason manyen yo, ap fè tout tenten, fè makak sa yo pou view, pou like. Nou tout moun Queen, nou konn sa rele Queen, nou konn sa rele rèn. Ou janm tande rèn nan voksal? Sa vle di lè Naomi kanpe l di kòmsi se zansèt li yo. Men pwoblèm nou gen menm nou menm Ayisyen, nou still ap viv dans le passé. Nou se premye pèp nwa endepandan. Men imajine w, Ayiti te gen yon lame. Se de sa Naomi ap pale wi. Li kale lame, pi gwo lame a. Men aktyèlman la, kounye a la, aprè 100 tan, aprè 100 zan, ki fyète nou pral jwenn? Politisyen sa yo, politisyen san konsyans k ap vann nanm yo, politisyen kòmsi ki ap mache sou fatra, ki fèmen zye yo, epi ap di tout va bien. Guys, ann nou reflechi tande. Mwen m di n sa nan mizik ayisyèn sa, nou pa gen anyen ki rete non. Pou m gade pou m wè Shabba kounye a dakò pou yo afiche l avèk moun sa yo. Pou Arly Larivière, on nèg m sitèlman renmen, depi w se on nèg se lover boy ou pa ka pa renmen Arly. Pou on nèg tankou Pipo, m pa ka ba w manti, sa te choke m anpil lè m gade m wè Klass ap aksepte afiche ak moun sa yo, moun san valè. On nèg tankou Richie ki travay, ki gon, li leve jwenn parenn, li pase mizè, w ap gad ti foto mesye yo. Lè yo te piti, jan nèg yo t ap pase mizè yo vin moun. Jounen jodi a gen yon bann moun nan moun yo nik sot bow! Facebook an nik kale yo. Mezanmi, m toujou di l wi mesye. Mesye n ka fache avè m. Mesye dam nou ka fache avè m. Menm si gen medyokrite Ozetazini, menm si l pa desann nan level pa nou an, menm si w tande gen Cardi B, gen Cardi B, gen inivèsite Harvard ki toujou la wi. Gen gwo inivèsite yo wi. Menm si w tande sa w tande a, tande, gen valè wi. Gen valè ki rete wi. Men an Ayiti n pa gen pyès valè. Pou mwen menm, pou Boss Benz, pou moun ke m ye a, m gon istori, m gon istwa. Pou lajan papa m depanse mete m lekòl, pou m gade pou m wè se moun sa yo m t ap ankouraje. Tandiske gen vrè talan. Talan moun sa yo pa menm ka pran otowout non. Bon men m di otowout li twò gwo. Li pa menm ka pran yon boulva. Pou n konprann byen. Talan moun sa yo se nan lakou lakay yo li ka rete wi. Moun sa yo n ap pouse, n ap di oh, oh the queen, the king, the hell. Nan kisa w ka reprezante Ayiti? Kounye a si yo t ap voye chache 2 moun ki konn chante, 3 moun ki konn chante, nou t ap voye sa yo. Men poukisa n ap prime yo sou lòt moun sa yo? Lòt animatè yo, Bondye wè nou, bon nou pa animatè, sa bann moun Facebook kale. Men sa k swadizan vrè animatè yo pa ka pale. Menm jan patnè a te vin kanpe di oh, oh bagay. Mwen menm m pa pral bay moun yon entèvyou de kisa, kisa w ka apòte pou lajenès. Si se machann nou ye, ret nan machann nou. Kounye a ou panse aprè 200 zan, yon moun ta chanpyon di mond, li pral di mèsi a ansèt. Ki ansèt? Ansèt se ansèt se ou k ap vann savon? Mwen menm tout sa m genyen, m pa genyen o detriman de la popilasyon. Epi m pa pran pou m kraze moun, e pa savon m vann ni krèm. M travay, non pa m se Jérôme J. Benz, Boss Benz. Li lè li tan pou n di vrè zafè. Moun sa yo, nou met yon bann moun sou Facebook la, yo fè yon bann fake paj tou. Pou yo kraze verite a. Men la vérité blesse le mensonge tue. Verite a p ap ka kache nou. Menm si n ap eseye kache l. Men on lè, mezanmi, si n pa leve kanpe, mizik ayisyèn sa a, mesye nou menm k ap kolabore avèk moun sa yo, nou gen pou n wont. Kè m fè m mal. M ap gade menm Blaze One! On nèg m te fè konfyans antre nan bagay sa. Mesye! Podyab. Jezi pi fò. Bondye gen pou jije nou. Boss Benz, ay.